tann pitit fi m nan la mesye, lè sa m pa janm wè l, l ap makiye la genm. Oh, bonswa pitit mwen, kòman w ye? Sa k ap fèt? Ou byen? Ah, kibò w sot la w fre konsa? Kibò w prale? M pa di w m pral nan jounen. W pral nan jounen koulè pitit mwen demen si Dye vle? W pral nan jounen koulè w di, e ou konnen m gen ti bwòdè nan lari a la, gon jan pou ye. Kòman m ye? Jan m wè w klere la, ou pral nan jounen koulè. Ah men. Pou m ale lèd? Ah non cheri, gon jan pou konpòte w. Gon seri de ti vakabon nan lari a menm. Depi yo wè pitit fi moun, se rele yo e pis pis. Non, m pa konn si se taksi, m pa konn sa y ap kanpe a. Fò w konprann sa m ap fè pou ou a wi pitit mwen. Enben m p ap ka rete non, m ale wi. Ou ale cheri. Ou konnen m te panse pou ou anpil. Gon jan pou wè lè ti gason ap pale avè w, fò w konn, fò w gon jan pou kanpe, e pa al nan pale, al nan bagay pran bon ti pawòl non, aprè sa demen se lè pou m al, m p ap okipe, m p ap okipe pitit defwa non, gon jan pou ye, pa pran bagay atè met nan bouch ou non pitit mwen. Ok cheri, pa gen pwoblèm non. Pa nou ret la ankò. Papa strikt, papa strikt sa. Depi ap pran pòz ba, depi ap pi lage pase lòt la. Ou pa ka di konsa. Dat ou met, m pa bezwen pran nan men w ankò. Depi dat ou mete nou kanpe, ou konn ba nou vin koulè. Kouman w fè pa seryèz konsa? Ou pa konnen fò m al kot papa m aprè papa w ap kite m ale. E fifi a papa w ye? Poukisa l te mete w lekòl? Anben fòm nèt. Epi tou, gad sak sou li. Papa l pa wè non. Ki rezon pa t vle w sòti a? Ey, kounya ou sanble Ann ansanm avèk Bicha wi. Lè papa t ap fè jalouzi pou li a. Gade nan sans sa w vin ye kounya. Anben nou renmen pale konsa. Oh konsa kote byè, kote baye bwè non. Kot baye bwè. Ey. Kiyès ki pral pran manje? Enben ann ale mesye dam. Ann ale. Mwen m ap bwè rèd tafya rèd mwen la. Konnen lepè ki talè a, ki rele gwo nèg la. Gwo nèg, ah ok, mwen Sa toujou gen linèt la. Se bon ti pitit frè m. Yo, m pa ba w manti baz, m tèlman feel ti pitit li a. W ap fè l tounen kabrit ou mete l. Ah monchè, sa vle di m renmen moun kot sa pa ka konprann nan, m pa renmen sa non men. Ou konn papa l jalou. Ou konn papa l jalou, ki plan n ap fè pou nou ka pran l? So, sa vle di e 3 medam yo ye. Ale yo kenpòt 4. Li menm li fè 4 m kwè. Li fè 4. Sa vle di. M konn gwo nèg la, gwo nèg la brital. Li lekòl anlè a la. Chak jou l ap pase al lekòl bagay sa yo menn. Fò fon jan, fò n fon jan menn, sa vle di ou wè fanm renmen fanm nan. Mwen wè kiyès w ap pale a wi. Se rele, yeah, yeah. Didine. Ou renmen sa, ou renmen. Se mwen pi fre la. Ou konn sa k pase menn. E sa m ap gad la wi. Ou konn sa k ap pase menn. Medam yo pral pase la gon jounen koulè jodi a. Sa w panse nou pral tann yo devan lekòl la oubyen n ap tann yo nan wout la menm? N ap tann yo nan wout la. Sa vle di ou konn sa k pase, n ap rele yo menn. Depi bo bèl non. Dayè nou 3 k la. Dayè nou 3 k la, n ap met grenn dèyè, n ap mete gason deyò mesye. Nou chak ap pran fanm menn. Sa vle di, kite Didine menn, nou chak pran youn tande. Gen youn ki rele Keisha tou menn. M konn non yo, gen youn ki rele Nayli m kwè. Nayli, Keisha wi, yo toujou ansanm. Yo 4 sa yo toujou ansanm menn. Sa vle di, se game k ap jere menn. Pa gon jwèt tou non menn. Ann ale menn. Zanmi nou pa wè yon jounen koulè? Ki jounen koulè posib gade fè figi yo. Sa menm bra sèlman l vin bwa gad figi l. E pa gon goud nan. Ou pa sou ban mwen. Lage kò atè. Lage kò m atè. Ey m konn monte machin deja. On grenn byè ka fè l sou. Imajine. Nou nan pale tete an. Nou gen kòb, nou gen kòb pou n peye machin nan. Ou pa t ka pran pye bwa ak te nan lakou an te danse. Papa w pèdi ou menm epi lè w devan papa w la, lè w devan papa w la ou pa menm konsa menm. E dèyè gason nou t ale medam renmen E alò, an, chak jou goud nan dèyè yo non kite nou menm k ap depanse. Lè chofè a vin la l vin dèyè kòb machin nan. Mwen malè. Ey medam gade 3 ti mawozo. Ey Mesye m pale nou silteplè. Ey yo boy Come here M pale nou. Bonswa medam. Bonswa mesye. Monte non, monte non. Wè a misye yon gran nèg ki pral fèt. mwen. Kanpe lwen, kanpe lwen, kanpe lwen, kanpe lwen. Gon jan pou ye. Ah, m pran. Jan m awoze la bay kit mwen, dat m ap tann ou la depi maten ou pa janm ka parèt. Sa gen menm, sa gen menm. M pa t di w ki kote w ale? Kòman ki kote w ale cheri? Men m konprann men depi maten ou pa janm vini men. Sa gen menm? Kòman ye? Kòman lari a ye? M ka di ou nèke poste, ou nèke ale pran lari w anpi anpi kounye a ti blòdè ap kase ti bra nan zòrèy w pitit mwen. Pa di m sa, pa di men nan lari w te ye dat sa non, nan lekòl la w te ye non. Nan lekòl la m te ye. Nan ou t al nan jounet koulè pitit mwen. Men jan w kanpe la m wè ti bouch ou awoze byen bèl bagay. Ou vini konprann. M pa konprann ou menm. Anben ann ale non pou n fè vit. Ann al, ma, pitit mwen, m gon sant sou ou la. Pa sant sa w te soti non, pa sant sa w te pran lari a non. Ou te kwaze ak kèk ti blòdè nan lari a, y t ap kase ti bra nan zòrèy ou a. Gen menm! Ann ale pitit mwen, an pa gen pwoblèm non. Kòm epi deja pitit mwen, sa pa yon pwoblèm non, m p ap depanse kòb de fwa non, ou konprann? Mwen renmen pale anpil wi. Fò m pale cheri, fò m pale, lajan m nan lari, pitit mwen nan lari, pis mwen nan lari, m pa ka pa pale. M nan solèy men fò m veye poul ou konprann. Pase pitit mwen ye fò m veye yo. Fò kite pale anpil. Si m pa veye yo kiyès ki pral veye yo? Medam, ou pa janm bon sou mesye yo nan machin nan? E bon se nou te rete. Mwen la toujou m tèlman entèlijan. M ta renmen wè chofè sa kòman l fini avèk 3 mesye sa. Antouka nou desann, nou pa peye. Wè VIP desann. Pa gen la.